Yeah, what up gang, it's your boy DJ Carl Victory, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Antouka, m espere ke tout moun anfòm, tout moun poze. So, jodi a kisa l ye? M jis gon ide photoshoot nan tèt mwen. Wow! Byen antandi, m kwè ke nou gentan wè l deja, paske photoshoot lan gentan deyò deja. Si w wè videyo a la, oubyen dizon si w ap gade l la, se ke w gentan wè foto ap slide oubyen ap pase. So yeah man, anyways, m jis gen ide a nan tèt mwen. M pako konnen kòman l ap soti, but jan m di w la, nou gentan wè l deja, nou wè kòman l ap soti, but m pako konnen kòman l ap soti. Tu comprends? Donk, ide a, men kisa l ye, nou wè jan m ye a la, dayè se pa yon photoshoot swag, se pa anyen serye, se jis kreyativite, w konprann sa m di w lan? M jis anvi fè yon photoshoot kote ke m ap toujou abiye an nwa sa, chemizèt sa, and then vye kepi m nan tèt mwen, koz m pa renmen fòm tchas mwen. Oh, sa k pase w la, Robert? Mwen, anyways. E a baka m baka, non? Misye pa vle pi menm, non. Nou konn bagay yo deja. Non, mwen jis pa renmen cheve kout la. M ap tann lè cheve a yon ti jan pi wo. So yeah, anyways, yeah. Back pou sa ke nou t ap pale a. Donk, se yon photoshoot ke m prale fè, I mean, bò lakay mwen. M ap fè l avè, I mean, konsa paske se dlo m pral vide sou mwen. M pa bezwen, kòman m te ka di sa, I mean, mete, like, bòt, pil bagay, pil rad sou mwen, epi sa w tande a la pou rad mwen al mouye, bagay, se la. Tu comprends? So, yeah, sa vle di m pral fè l konsa. Apre sa, men, sa m ap fokis sou li, se ke se yon photoshoot kote ke tankou m pral gen de timoun ki ansanm avè m, I mean, de ti kouzen m. M pral fè yo ede m pou y ap voye dlo sou mwen. Ou konprann sa m di lan? Donk, epi m pral tyen aske m mete de flash, yon wouj, yon ble. Rezon ki fè m fè wouj, bon, I mean, bon, ou konnen, sa ka rive m pa pran wouj e ble, paske ou konnen, tèlman gen moun k ap fè wouj e ble, wouj e ble, li vin yon ti jan bagay, men sa ka rive m chanje l, m pran lòt koulè. Ou konprann? Paske, men lide pa m, se te wouj e ble ke l te ye oparavan. Rezon, se paske ou konnen, nou ye, ou konprann, epi wouj e ble kouran. Tu comprends? But, m pako konnen. Sa ka rive m chanje l, petèt yon woz e ble petèt. M byen kwè se sa m ka pran. Anyways, se koulè, dlo, epi kreyativite. Jan l pase, l pase, bon, ou konnen kòman sa ap ye, ou konprann sa m di lan. Donk, nou pral ale deyò a, epi pou nou kapab enjoy, pou nou wè kòman sa ap ye, man. Anyway, J Carl Victory, ret branche! Ou konprann sa m di lan? Bon. Apa m pa lage reklam nan mesye? Reklam nan. Wow. Ye, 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 ye. Ye, ye. Antouka, antouka, mesye, nou wè gon pakèt batanklan la vre. Pakèt batanklan sa yo menm. M pral oblije set up yo la. Ou konprann sa m ap di nou? Lè w pral fè photoshoot menm sèl ou. I mean, ti kouzen m yo la wi, yo te ka ede m wi. But, bagay sa kòman m te ka di sa, se mwen menm ki ap fè l. So, e ou konnen tout yon seri de bagay. Donk, esansyèl lan se ke fuck, nigga. Yeah, esansyèl lan se ke m ap fin set up bagay sa yo dabò. Ou konprann sa m di w lan, m ap fin set up yo dabò. Epi pou nou wè kòman sa pral rive. So, m pral just fè yon ti fast forward tout bagay. Epi lè m chanje, lè m fin wè tout pozisyon kote ke m pral mete tout bagay yo. Epi, m a rekontinye. But an atandan, kite m fin set up quelque chose. Apre sa, lòt bagay ankò. Lòt bagay, m konte start ansanm avèk lens Sigma sa, ki se 85 milimèt 1.4 lan. Rezon se paske tankou nan sans m bezwen yon laj view. M pako konnen si pi devan si m ap chanje l ansanm avèk 70-200. But se ansanm avèk lens sa m vle start. Alright guys, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la. Antouka, kote nou ye a la, nou nan yon pisin. I mean, m konn vin choute la deja, m konn vin fè tout yon seri de bagay la. But, jan m di w lan, photoshoot lan, men kisa l ye? Se ke, I mean, aparèy ke m itilize yo, m itilize, ban m wè, 3 limyè, yonn anfas mwen, ansanm avèk yonn ki sou kote mwen la, ki gon yon jèl ble ladan l, epi yon lòt ki gen yon yon jèl woz ladan l, cause, I mean, e de koulè sa yo m chwazi, konprann? M te ka pran ble e wouj wi, but, ou konnen, twòp, gen twòp ble e wouj nan bagay yo. So, m chwazi modifye pa m, m mete l woz e ble pito. Epi, limyè woz lan se Evolve ED 200 an. Epi, flash prensipal ki klere vizaj mwen pou l ba l natural koulè lan se yon ED 600. Epi, gon lòt ED 600 ankò ki gon jèl ble ladan l. Epi, bòl sa yo nou wè nan men m lan la, kisa l ye? M gen de ti neve m ki ansanm avè m lan, se yo menm ki pral just pran dlo, epi ap voye sou mwen. Epi, kòman m te ka di sa? Shit, man. Oh, sa k pase w la, Robert? Hey, what's up? Non, monchè, don't do me something like that. How y'all doing? Wow. Antouka, nou konn sa l ye. You looking good. Tu comprends? Channel la se yon channel kreyòl li ye. Se kreyòl pou pale. So yeah, de bòl sa yo, sa vle di m pral fè toulède nèg sa yo kanpe yon jan pou y ap voye dlo sou mwen, epi pou m kapab friz aksyon an, epi pou nou wè kòman sa ap pase. M pa konn si l ap bon, m pa konn si l ap bèl, m pa konn kòman sa ye. Bon, ban m prepare m la, epi just gade behind the scenes lan. Anyway, anytime meeting somebody, mezanmi gade kamera. Anyways, e si sa enterese nou, si toutfwa kòman m te ka di sa channel lan, kòman m te ka di sa menm, li pote pozitivite pou ou, I mean, si w vle ou ka toujou subscribe, si toutfwa sa enterese w, konprann sa m di w lan. Epi si toutfwa ou toujou vle gen kontwòl tout dènye videyo ke m ap lage yo, gen yon ti bell notification, ou ka annik klike ladan l. Epi pou kapab toujou konnen lè m lage yon nouvo videyo. Apre sa, ret branche, epi kòman m te ka di sa pou next videyo ankò. J-Cal Victory, peace out.